Jèn fi, jèn gason, Elize te mande Bondye yon doub pòsyon. Ou menm ou pa bezwen mande Bondye doub pòsyon. Mande pou Bondye anvayi w. Mande Bondye pou l anvayi w avèk pwisans li. Mande Bondye pou l anvayi lavi w. Alelouya. Mande Bondye pou l kanpe avè w. Alelouya. Mande Bondye pou l fè w pase. Mande Bondye kote ki twò wo yo pou l mete w sou do l pou l travèse avè w. Mande Bondye pou l kouvri w anba manto de gras li. Elize te mande doub pòsyon, wi doub pòsyon bon, men lè Bondye anvayi w li pi bon, paske ou vin gen lapè, lajwa, lavi lakay ou, ou vin pa pè anyen, ou vin ap mache de viktwa an viktwa, chak kote w pase, tout moun wè w reyone avèk la glwa de Dye, alelouya! Mande Bondye pou l touche w, mande Bondye pou l anvayi lavi w, mande Bondye, alelouya, pou l fè w vin tounen yon boul, alelouya, yon boul ki gen yon pwisans ladan. Jèn demwazèl mwen yo, m ap redi nou sa ankò, edikasyon sa n ap pran an, se demen ou pral wè kisa l ap itil ou. Ou leve nan yon paran pòv, ou leve, m ap di kankou m t ap di yèswa, manman w fè anpil sakrifis pou rive kote w ye a. Ni ou menm jèn gason, ou pa panse ditou, ou pa reflechi ditou. Ou just wè pitit moun yo, ou pa konn anyen de li. Ou pa konn ki sakrifis paran l fè pou l rive kote l rive a. W ap ba l pawòl, e pa vre? Chak jou w ap pede rele l nan telefòn, ekri l bèl tèks, e vre? Moun konn manje tèks yo, moun konn manje telefòn yo, moun konn manje lanmou yo, moun konn manje pawòl yo. M konnen se edikasyon pou nou chache met nan tèt nou avan w bay yon moun lanmou. Ta mwen a tande yo tande, oh m ap marye, a kisa w pral marye a? Sa w pral ba l manje demen? Jèn gason, jèn fi, veye! Zanmi, ou konnen gen de lè Letènèl prepare w, Jezi prepare w yon fason pou w ka viv nenpòt fason, pou w ka viv a nenpòt moun. Lè w rankontre pwoblèm nan lavi a, pou w pa kite sa deranje w. Pafwa, ou konn ap fè ji, ou pa gen sik pou mete nan ji a, ou bwè l konsa. Pafwa, ou prije zoranj, ou bwè l konsa. Pafwa, ou prije sitwon, ou met dlo ladan l, ou bwè l konsa. Paske Jezi fòme w, li fè w konnen w ka fè sakrifis a tèt ou pou ki rezon? Se pou lè w jwenn w avèk yon moun k ap fè w pase mizè, lè w marye avèk yon moun, oubyen w plase avèk yon moun l ap imilye w nan kay la. Depi w konn abitye bwè ji san sik, ou kapab deal avèk pwoblèm nan. Gade moun nan nan je di l li anatèm o non de Jezi. Bondye kapab li ka retire w nan mizè w ap pase a. Paske w se moun ki konn abitye bwè ji san sik. Sa pa ka deranje w lè yon moun ap imilye w. Pa kite l detenn sou ou. Rete avèk. Zanmi m, lavi a twò kout tande, pou chak fwa w rete w ap pede kriye. Lavi a twò kout, chak fwa w rete w ap pede fè kòlè. Lavi a twò kout pou chak fwa ou nan yon sèl sitiyasyon ou kite moun ap derespekte w. Lavi a twò kout pou kite moun ap gade w sou aparans. Pa kriye ankò tande, leve kanpe. Kite kriye w konn abitye kriye yo pou lè Bondye delivre w. Kite kriye a pou lè Bondye debloke w. Paske gon chante ki di lè ma delivre se sou montay la ma monte. Wi, ou gen pou monte sou montay la, ou gen pou mache pou rakonte tout moun kisa Bondye fè pou ou. Wi, se ou k konnen kisa w ap pran, se ou k konnen nan ki eta w ye. Men m konnen Bondye li menm, li kapab delivre w nan sa w ye a. Pa kriye ankò. Kite kriye yo pou kapab loure Bondye. Kite kriye yo pou bay Bondye glwa. Oke zanmi m, kite kriye yo.